Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, m vle remèsye chak moun ki toujou pataje videyo yo. Mèsi a nou chak. Se si ke moun ki plis pataje videyo yo, a yon sèten moman, y ap gon bèl prim, moun ki toujou pataje. Lè ke ou pataje, ou montre m ke ou renmen travay la. Nan videyo nou jodi an, mwen pote kèlke bagay ke nou sipoze genyen nan valiz nou, lè ke n ap sòti avèk yon bebe. Kòm nou kòmanse wè l deja, m ap kontinye nan videyo an, paske videyo an pa vrèman long. Nou sipoze genyen poud lèt, paske mwen te di nou nou pa bezwen prepare lèt lan lakay nou, mache avèk yon ti lèt. E anplis tou, lè ke nou gen bebe, n ap sòti avèk bebe, li enpòtan pou ke nou, depi timoun nan gentan kòmanse manje, pou ke nou pote manje pou bebe. E anplis tou, si ke nou pa vle bebe an souse dwèt, nou sipoze toujou genyen yon ti tetin nan valiz nou k ap fasilite ke bebe an evite souse dwèt. E anplis tou, li vrèman enpòtan manman, lè bebe a gentan gen 6 mwa, pou ke ou toujou pote dlo. Pa tann lè w rive nan lari an, w ap achte dlo pou timoun nan. Toujou asire ke valiz bebe an genyen dlo ladan l. E anplis tou, nou sipoze toujou pote parasòl pou evite ke po timoun yo pran yon brûlure premier degré. Paske lè po timoun nan ekspoze avèk solèy, li kapab rann po bebe an chanje e boule po an tou. Donk, depi timoun nan tou gentan kapab kòmanse bwè ji, li gen 1 an, li enpòtan pou ke ou akonpanye, mete yon ti ji nan bwat bebe an, pou ke ou fè lawout avè l, tou depan de kote ou pral avè l la. Toujou mache avèk jwèt bebe an, toujou mache yon ti jwèt nan valiz li, e si ke ou pote pòtaj, toujou akonpanye w de pòtaj ou, ti aske ke valiz bebe ou gen tout ce qu'il faut.